What's up, what's up, what's up, what's up? We back, we back. And m konnen ke m te fè yon dekonekte e m kontinye ap set up pou YouTube video. And jodi a, m vini avèk yon sijè ki ase enteresan, ki se longè, lajè, kisa medam yo prefere. N ap tounen, ret branche, bagay yo pral. Yes, we back, we back. Jan m t ap di nou an, longè a lajè. Men avan, te m pote yon presizyon pou anpil nan nou. Anpil nan nou, ke l fi, ke l gason, gon bagay nan edikasyon seksyèl nou ki swa pa fèt ditou, swa ki fèt, men ki manke fèt, e ki fè ke nan sosyete a kounye a, gen anpil pwoblèm. Kisa l ye? Gen 2 tip de sèks. M ka di peni, m ka di zozo. Ok? Gen nèg ki viewer, gen nèg ki grower. Kisa m vle di pa la? Gen moun, depi sou lè w ap gade kòmsi anatomi l oubyen jan l kanpe anba yon rad, ou deja wè zouti a parèt. Ok, sa se viewer, sa vle di ou gentan wè fòm nan. Ok, se sa fi le plus souvent renmen. Ok, but genyen ki se grower. Ok, ki se kòmsi ke li parèt piti. Ok, but se lè nèg la vin an ejakilasyon oubyen lè nèg la kòmsi l ap bande ke li pran tout kòpilans li. Ok, se presizyon sa m anvi pote pou anpil nan nou ki fè erè a, ki fè kwè ke depi nèg la kòmsi pa byen parèt, ok, lè l o repo, sa vle di ke nèg la pa gen anyen nan janm ni. E m konnen ke se swa inyorans, swa movèz fòmasyon ke n genyen ki fè ke anpil nan nou panse konsa. But the thing is, gen de kalite, gen viewer, gen grower. Yo chak kòmsi fè pati de sosyete nou an e ke n vle l pa vle l ap toujou genyen l. Ok, grower a, ok, li ka 9, 10 santimèt o repo, epi lè l deplwaye, ou wè l pratikman menm longè a yon moun ki parèt kòmsi gen gwo zozo depi kòmsi ke lè l kòmsi o repo. Ok, e viewer a li menm, li ka parèt 15, 18 santimèt o repo, epi lè kòmsi li deplwaye, li vin rèd, ok, li jis pran 2, 3 santimèt anplis, ok, le pli souvan se konsa l ye. So, men enfòmasyon an, m te vle pote l pou nou, men ann ale nan bagay pi enpòtan an, ki se longè a lajè. Men sa nou tout ap tann nan, e m pral lage l pou nou ke yon kote a yon lòt, li varye, gen de moun k ap di, ah, longè monchè, ay, byen long, but bagay la se ke plis li gen dyamèt, plis li laj, plis li bon. Ok? Paske pifò medam ke kòmsi ke m kesyone e konnen Ayiti poko ase devlope, men m ap gen chans pou m fè mikwo twotwa, pou m fè videyo, pou m maske vizaj yo, y ap pale w de lajè a. Paske men kisa l ye. Lajè a, plis li laj, se plis l ap pran tout anndan bòbòt fanm nan. Ok? E lè w wè kòmsi ke jan medam y ap di sansasyon yo santi a ke de bò kòmsi peni w k ap fwote lèv yo, se sa k fè fanm voye le pli souvan. Ok? Sa ki vajinal yo, le pli souvan, se sa k fè yo kòmsi voye. Ok? Plis bagay la epè, se plis kòmsi l ap fè sansasyon. Wi, kòmsi anndan fanm nan 12 santimèt, e ou ka gen yon bagay ki long men l fen. Sa vle di ke efè pou l fè a, li ka pa fè l menm jan ke lè bagay la men lajè. Ok? E dènye bagay la, pa bliye ke gen fanm ki klitoridyèn, gen fanm ki vajinal, so konnen madanm ou byen avan w al nan relasyon avè l pou konn kijan pou l fè l dous, kijan pou fè l voye, e depi l satisfè, li pa oblije voye pou l satisfè. Gen de moun ki renmen jan w fè l la, se jan w fè l la le pli souvan k konte, ou ka pede ap voye manch e ke moun nan pa satisfè, so mete grenn nan bouda w, konn kisa w ap fè, longè, lajè, ou konn sa l ye deja. Men sa nou tout ap tann nan e m pral lage l pou nou ke yon kote a yon lòt, li varye, gen de moun k ap di, ah, longè monchè, ay, byen long, but bagay la se ke plis li gen dyamèt, plis li laj, plis li bon. Ok? Paske ke lè bagay la men lajè. Ok? E dènye bagay la, pa bliye ke gen fanm ki klitoridyèn, gen fanm ki vajinal, so konnen madanm ou byen avan w al nan relasyon avè l pou konn kijan pou l fè l dous, kijan pou fè l voye, e depi l satisfè, li pa oblije voye pou l satisfè. Gen de moun ki renmen jan w fè l la, se jan w fè l la le pli souvan k konte, ou ka pede ap voye manch e ke moun nan pa satisfè, so.